Se yon sosyete, se yon peyi ki kote ke fòk nou di l, tout moun sou po dèyè jodi a an 3 zan de pouvwa. Se tout moun sou po dèyè, jodi a e konsa l ye. On grenn zo an sou 50 goud, se gringole l ap gringole. Se de moun la ki pa pòv fini la. Ou pou anndan pouvwa a, ou gen bagay nan men w, ou gen mwayen pou jwenn bagay yo, e mwayen sa yo lalwa pini yo. Oubyen kounye a la ou gen yon ti gwoup k ap enpòte diri, pwa, lwil, de bagay esansyèl nan sosyete a, de byen ke w pa ka pase w de yo, e ki gen yon predominans sou tout, m kab di mache a, ou pa ka pa achte diri, pwa, lwil, etsetera. Donk yo menm yo pa ka pa vann, donk kit w al vòlè, kit ou fè plan, fòk w achte yon gode diri pou w manje. Tout rès sosyete a apovri, 90 pousan moun pòv la. On moun k ap touche 40 mil goud nan leta jodi a, li egal 368 dola ameriken. E de sa n ap pale jodi a la, an 3 zan degzèsis de pouvwa. Fè 40 mil divize pa 110 goud pou w wè. Bon, kounye a la, on moun ap fè deba, prezidan dwe rete, rete pou fè kisa? Donk rete kounye a la pou 2022, pou disi m kab di desanm ki rive la, swa nèg fè zèfè politik ankò, moun tonbe mouri, bagay moun ap boule, byen moun ap boule, malere ap viktim, peyi ap vin pi pòv, plis gen pwoblèm, chak kriz ki vini, sitiyasyon peyi a vin pi mal, epi kounye a la, On nèg kanpe an lanbo, ou kanpe, ou kanpe sou on pil fatra, ou di ou fè 5 an. On nèg di on nèg kanpe sou on pil fatra. Ou kanpe sou on pil fatra, on kravat nan kou w, ou fè foto, ou fè 5 an. Bon, m panse ke jodi a la, si on moun pa enkonsyan, fòk ou kanpe pou di prezidan an ke monchè, si w te ka ale avan sa l t ap pi bon pou evite peyi a pran dife. Peyi a, e pa mwen k ap ba peyi a dife. Mesye gen tout sikonstans, fristrasyon, fristrasyon, peyi a pran dife si bagay sa rete konsa. Tout moun apovri anndan sosyete. Ou pa ka peye kay. Mesye banm di yon bagay mesye. Mwen m ba ou. M ba ou, m gen lè, nou gen lè. Fè sa, fè sa. Se mwen ki ba ou. Tande, tande. Mesye talè mesye, jodi an la, kòman moun ap rezoud kesyon lwaye anndan peyi a? Kòman y ap jere? Èdi yon koup ki ap touche, an nou di, yon koup, yo de ap touche 60 mil goud. 30 mil goud, 30 mil goud. 60 mil goud. Kòman y ap jere fanmi an, kay, tout lòt aktivite pou yo genyen nan yon sitiyasyon kote ke an 3 zan, kou de lavi double nominalman, sa vle di ke atravè to de chanj lan, men dan la reyalite, pri pwodui yo triple. Èdi m t ap achte yon bwat kònflèks pou pitit mwen 100 goud lè prezidan an monte, jodi a l vann 425 goud, 450 goud, menm kònflèks la, 400 pousan. Pa gen siy ki montre ke l ap desann. Epi kounye a moun di m fòk prezidan sa a, fòk administrasyon sa a, li menm, li fè 5 an sou fatra, 5 an sou san moun, 5 an sou moun k ap peri, 5 an sou moun k ap touche nan leta ki gen 15 mwa yo pa touche, 5 an sou moun ki 40 mil goud li vo 368 dola, e di lè 40 mil goud sa a, lè 5 an rive, l ap vo 100 dola ameriken. Si se yon jèn fi kounye a li pral mache fè pwostitisyon, si se yon jèn gason li pral mache vòlè, li pral mache bay ponya, li pral mache bay mato, oubyen li desann anba nan vilaj la al gonfle baz ti mesye yo. Bon, si se konsa, li mèt fè 75 an. Sèl sa m konnen, depi 2021 sa a, si yo pa konprann li byen, se li k ap mete peyi a nan menm eta ke nou te ye lòske n ta pral pran endepandans an 1804.